Depi w tande vwa sa, ou konnen ke tou Chadley nan kay la. Granmoun ou renmen an pote blag pou nou. M ap envite nou tout al abòne a chanèl YouTube Ton Chadley. Yo toujou di ke pwovèb kreyòl la di ke paran te kreten lè yo te lekòl, pa janm p ap kale timoun lè yo pa fè mwayèn. Enben sa fè m sonje m gon pitan ki rele Konle, m voye l lekòl. Lè Konle rive lekòl la, li pa janm konnen lèson l. Pandan li pa janm konnen lèson l lan, yon bon jou, genlè mèt la boutaken li, mèt la voye ache wen. Kounye a la mwen, antanke granmoun, m pran douvan, lè m rive lekòl la, m di, Bonjou mèt! Mèt la di, Bonjou ton Chadlen, kòman allez-vous? M di, Mouche pa vin jodi a, li lakay la. Mèt la di, Non, m di, kòman w ye? M di, Ah, je suis là, je suis là. Li di konsa ke, Monchè ton Chadlen, men sa k pase. M di, sa k pase? Se kawo ki pase? Li di, Non, se pa kawo. Men sa k ap fèt. M di, yon ti fi oubyen yon ti gason? Li di, ah, w ap pase m nan betiz. M di, non, m p ap pase w nan betiz. Ou di m sa k ap fèt. M di, se yon ti fi oubyen yon ti gason? Kounye a la, ay ki lè, mèt la di mwen, bon, twòp pale fè jou nou kwochi. Ton Chadlen, mo ougan an kole la, mouche poko janm vin la yon jou pou l ka konnen leson l. Sa mouche gen l ap fè lakay konsa? Èske mouche pa gen tan pou etidye leson l? M di, mèt, fò m byen di w. Chak jou mouche gen tout tan l pou etidye leson l. Pou m byen di w, m gen bèt andeyò, m pa voye mouche ay nan bèt. M pa voye mouche ay fè anyen. Depi mouche sot lekòl, m di mouche pran liv a y. Epi dezòmè, pou y vin ak gwo mwayèn nan kay la. Mèt la di, bon, nouvèl m ap ba w, mouche pa janm konnen leson l. M di, bon, enben bon, mouche se yon bèt li ye. M di, mèt la di konsa ke, sa w deside ak mouche? M di, pliske mouche fè m vin la jodi a, mouche pa konnen leson l, paske lè mouche lakay la se kannik l ap jwe, e dan l ap grake timoun yo, paske mwen lè m te lekòl, antanke ton Chadlen, se mwayèn 7, 8, 9 m te konn fè. M poko te janm konn fè mwayèn 3 yon jou. Pou mouche kanpe nan figi an wen, li pa janm konn leson li. Mwen, anvan mèt la gentan poze m leson, m gentan konnèt li. Mouche pa ka enbesil konsa. Pou sa mouche fè m vin la m ap ban mouche 25 baton. Mouche kanpe, li di papa yon mosyon. M di sa gen anyen. Li di yon mosyon papa. M di sa gen anyen. M di m ap ba w 25 bwa. Li di m, papa yon mosyon. Li di, papa, m p ap ka pran 25 bwa nan men w non. M di, sa k pase? Enben, si w pa ka pran 25 bwa nan men m, ou granmoun, fè lèt demisyon w, pran aradò w, kite kay la pou mwen. Li di, papa, m p ap kite kay. M p ap ka pran 25 bwa nan men w. Se kote w m pran kreten an. M di, kisa w di? Kote m pran kreten an? Li di, wi, kote w m pran kreten an. M di, sa k fè sa? Ban m yon prèv. Li di, m al nan bifèt la. M wè tout ansyen kanè yo, se mwayèn 1, 2, 3 ou te konn fè. Ou pa t janm konn fè mwayèn lekòl. M di, manti w fè. M di, ban m yon prèv. Mouche rale ansyen kanè an, map! Li di, me! M di, ban m wè! Lè m gade mwayèn 1. M di, an, kote mouche pran kreten an? Yon frè legliz ki ganyen yon jaden, men jaden frè legliz la ganyen an, li pa lwen kay ay. Hay kile, jaden an gen tout kalite de fwi, li gen mang, patat, joumou, anpil bagay. Kounouya la, men mouche, chak dimanch frè legliz la ale, li pran bib ay, l ay legliz. Men lè l sot legliz la, li nan jaden an, li toujou pa twouve jaden an jan li te kite l la. Li toujou ap pèdi bagay. Yon bon jou, frè legliz la leve, li mete rad sou li, l ay legliz. Men gen yon vwazen ay ki rete bò kote a, li di, vwa! Ton Chadlen di, Wey! Li di, a, m fò m rive legliz la la wi, voye je pou mwen nan lakou a. Ton Chadlen di, anben oke. Lè w vini, li di wi. Kounye a, mouche pran pòz l ay legliz la. Pandan mouche rive legliz la, li pa rete. Li fè yon 10 minit. Apre sa, li tounen lakay li touswit. Pandan mouche tounen lakay li touswit, enpi mouche pran manchèt ay, epi l ale andeyò. Lè li rive nan jaden an, li tande yon pye mang se kwatcha kwatcha. Kwatcha kwatcha, li di, kiyès ki pye mang la? Yon timoun di, se mwen wi, li di, ki fwenk mwen? Li di, m ay legliz, m pa kite moun anndan tè an wen, m pa konnen kiyès ki pye mang la, kiyès ou ye? Kounye a, moun nan di, mwen! Lè li gade, se pitit vwazen an. Li di, ò, pitanm, sa w ap fè w pye mang la? Li di, a, M vin fè on demann. Vwazen an di konsa ke, ou wè poutèt sa w fè a, m pway lakay granmoun a w, m pway pote plent a w. Paske m gen, chak dimanch m gen afè m ka pèdi la, an, se ou k ap rantre fè koulè aksyon sa, pa gen pwoblèm. M pway kote ton Chadlen, m ap ay pote plent a w. Pit la di, a, vwazen, ou pa bezwen ale jis lakay la. Men ton Chadlen on lòt pye mang la. Lè vwazen an di, pwoche anba pye mang la, li di, o, ton Chadlen! Ton Chadlen di, a, vwazen, se pa anyen. Ou menm, chak dimanch, w al priye legliz la, mwen menm, chak dimanch, m gen dwa pou m rete la pou ou, kòm zanj ozana, pou Satan pa rantre nan jaden an. M sonje on lè, lè mwen te jèn gason bout pantalon, nan katye bò lakay an mwen, bagay yo pa t bon pou mwen, m te deside vann ti bòlèt an mwen. Yon bon maten, pandan mwen chita ap vann bòlèt, epi mwen wè yon frè k ap mache bay Jezikri. Epi se konsa frè a rive sou mwen, li di, bonjou. M di, bonjou. Li di, mon frè, eskize mwen wi si mwen deranje w. M di, mon frè, kilè nou te kominye? Mouche di konsa ke, non, ou pa bezwen pèsiste w. Pa pase mwen nan bètiz. Paske sa m pral di w la, li pa gen bètiz ladan l. Li di, èske ou fè lapè avèk Kris? M di, ti mwen, pou jis kote Jezi ye la, kote m pral jwenn Jezi pou m ka lan lagè ake l? Miche di, mon frè, pa fè tapaj. M vin la pou m di w ke Jezi pa lwen tounen. M di kounouya la, e Jezi konnya, se on lèt li ye? Miche di konsa ke, mon frè, m vle di w ke pa gen de moun ki ka ba w lavi, se sèl Jezi ki ka ba w lavi. M di, ah, ok. Li di, rachte tout sa ke w genyen yo. Sispann jwe bòlèt, sispann jwe aza. Vin jwenn Jezi, l ap ba w lavi. Epi l ap ba w repo. Se pandan m ap pale ak mouche, epi m wè on ti pitit ap kouri vini. Papa! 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 Mouche di, eskize mwen wi, mon frè. Li di, sa w gen pitan m? Epi pit la di, papa! Papa di, sa w genyen? Li di, ou konnen bòlèt ou voye m jwe maten an fè premye lo? Papa a di, kisa? Li di, ou fè premye lo nan bòlèt la. Se sa k fè m di w, lè y ap mache nan moman an la, m pa vle pou yo fèmen bòlèt, m kouri vin di w sa, pou w ka touche bòlèt la. Papa a di, waw! M gade papa a, m di nan moman an la, ou gen yon sèl chwa. Se swa w ban m Bib la oubyen w ban m fich bòlèt la. Mouche di konsa ke, men Bib la. M di m pa vle Bib la, kounye a fich bòlèt la pou w ban m. Mouche di fich bòlèt la pou m ba w? Li di sa vle di ke ou sèl ki gen lèspri. Ou konn sa k pase frè an mwen? Si se pou sa, ou mèt kontinye gaye nouvèl la tande. M di oke, pa gen pwoblèm, m pral mache fè moun pou ou. Mouche di, m ap di w yon bagay, pandan w ap mache di moun sa, fè sekrè, pa di Jezi sa. Sa fè m chonje yon lè ann Ayiti, m gon ti kòb ki vini pou mwen nan yon bank, alèkile m deside m al rache ti kòb la nan bank la. Lè mwen rive, mwen jwenn sekirite a, m di bonjou. Sekirite a di bonjou granmoun, ou ka antre? M antre, epi m jwenn yon dam, dam nan di bonjou ton Chadlen. M di bonjou madam. Dam nan di ou ka chita, m chita anfas dam lan. M te gen yon telefòn nan pòch an mwen, epi m rale telefòn nan pandan li fè ti barase a pou m ka fè ti enjoy mwen. Dam nan di ton Chadlen, m di wi madam, li di eskize m wi. Li di ou ka fè yon ti fèmen telefòn nan pou mwen? M di pa gen pwoblèm. Li di paske m pa ta renmen sekirite a vini legzote mwen. M di an oke mèsi. M fèmen telefòn nan. Menm kote a li te byen chita devan mwen. M pa konn ki chalè ki pran l. Enpi menm kote a pye a te byen fèmen. Enpi li louvri pye a devan l ap ekri. Menm kote a janm fap! Li tonbe nan tanm bèbè. M sote. Enpi sa ou tande a la a? Mesye tèt wòz kòmanse vle fè aksyon. M di madam, ou ka fè yon ti fèmen pye a pou mwen silteplè? Paske pou sa m wè la, mesye tèt chòv la ka fache. E mwen, m pa ta renmen l kanpe. Gon nonm ki gen madanm a-y, i pa gan tan pou li, paske l ap travay. Pandan se tan, l al travay 4 è di maten pou rive 4 è de laprèmidi. Lè i vini, i tou fatige, i chache an kote, i lage kò a-y. Men lè i vini, i toujou wè ke vwazen a-y chita, i pa fè anyen. Kounya la, i di: "Vwazen, m ap sot travay chak jou, lè mwen parèt, m toujou wè w la. Kouman, ou pa gen anyen w ap fè menm?" Enpi vwazen an di: "Genlè madanm a-w pa di w ke ki travay m ap fè menm?" Vwazen an di: "Non, madanm mwen pa pale ake m de bagay konsa." Li di: "Anben bon, fò w ta peye mwen wi, paske mwen, se gwo travay m ap fè." Li di: "E vre?" Li di: "Wi, fò w ta peye mwen." Misye di konsa ke ki travay li ye? Li di: "A, travay sa m ap fè a, menm lè m p ap touche pou li, men pa ti travay non, frè m lan. Se yon travay menm prezidan de la repiblik pa ka fè non." Misye di: "O, enben se yon gwo djòb." Misye di: "Djòb se rans. Se anplwaye wi m anplwaye nan travay la." Vwazen an di: "O, bravo pou ou. E travay sa, kouman ou fè-y menm?" Vwazen an di: "Ou menm, w ay travay chak 4 è di maten pou 4 è de laprèmidi. Mwen menm, m chita la chak jou, m ap deplimen madanm a ou pou ou." Yon lè, gon nonm ki kanpe nan lari avèk yon patnè k ap pale masisi mal. "O, touniskribòt! Si m prezidan oubyen si m Bondye, m touye depi se nèg k ap fè masisi." Pandan mouche ap di sa, te gon masisi te nan zòn nan, masisi ap pase. Masisi a di: "Sa w gen djòl w di?" Mouche di: "Touniskribòt, m di, si m Bondye oswa si m prezidan, m fout touye depi se masisi k ap viv sou tè a." Masisi a di: "Hehey! M pa fè w fèmen dan w la." Misye di: "Mwen menm, pou fè m fèmen dan m?" Misye di: "Manti, tounen kraze w manti." Masisi a di: "Sa w ye?" Li di: "Mwen, on gason m ye. M pa fonn nan kalòt." Masisi a di: "Manti, si w vle la, m ba w sa pou leson, m kenbe w la, m fonn w ak gigit." Misye di: "Manti w fè." Masisi a di: "Manti m fè?" Masisi a te gon 9 milimèt nan senti a, li rale 9 milimèt la moute. Li kratcha, li di misye: "Pye mouda w la." Misye di: "O, ton masisi." Li di: "Pye mouda w la." Epi misye pye mouda l. Li di: "Desann pantalon." Misye desann pantalon l. Epi masisi a di: "M ay ba w sa pou leson." Masisi a ale, li mete jòjòlè deyò. Li di: "Pran ti mouda w." Misye pran ti mouda l anlè. Epi masisi a rantre ladan. Misye di: "Wi fout! Yon kreve mouda m." Ti krik, ti krak. Yon nonm ki genyen yon poulaye poul. Men poulaye poul la se andouyo i ye. Men jennonm lan ki gen poulaye poul la ap viv lavi l. Haykile, mouche toujou ale chak maten, ay ba poul yo manje, kon fini, i vini nan bouk. Men, mouche wè i gen sèl poul, li pa gen kòk nan poulaye a. Li wè ke chak lè i moute anwo a, i toujou ap jwenn ze epi kapab vann. Kounouya la, l ale, i rele madanm a, i di madanm a, m pa ka konprann si se yon mèvèy sa ye. Ou konnen chak lè m moute anwo a, tout ze sa yo ou wè m ap vin ake la, poulaye poul m ganyen an, pa gon grenn kòk ladan y. Chak lè m parèt, m toujou jwenn ze. Madanm nan di, o, genlè lamann ap tonbe. Mouche di, m pa ka konprann sa. Yon bon lè, jennonm nan di konsa ke i ta renmen konnen ke poul sa yo, èske se lafwa de Dye yo ye? Paske, i pa ka konprann. Poul yo pa mèvèy Letènèl, pi wè ke a chak fwa poul yo ap bay ze, li pa konnen ke kiyès k ap ba yo kòk. Aykile, yon lè mouche moute anwo a nan maten lè i ba poul yo manje, epi i tou rete anwo a. Pandan mouche tou rete anwo a, men gon ti ravin. Mouche kouche anba ti ravin nan l ap veye. Kisa k pral ba poul yo ze? Epi, lè i bò 2 zè de laprèmidi, i wè yon jenòm ap pase anba yon fil fè antre anndan jaden an, epi i vin nan poulaye poul la. I pa konprann, l ap kontwole jennonm lan. Pandan i kouche l ap kontwole jennonm lan, kounye a la, mouche la! I abrite i. L ap kontwole, pandan mouche ap kontwole. Epi jennonm nan voye je anwo, i voye je anba, i pop, i kenbe yon poul. Poul la rele piyap, piyap, piyap. Epi mouche ale, i soulve mouda poul la, epi i soufle, fou! Epi mouche rale, ba jòlè nan, i mete i deyò, ap! Epi i pran ti nan fès a poul la, ap! Poul la di piyap! Mouche la, poul la se wouch, se waw, se wap, Se wap! Se wap! Mèt jaden an di anmwe! Men malendiksyon rive sou latè. Jennonm, sa w ap fè la? Mouche di ou pa wè sa m ap fè? Se poul yo m wè ki pa ka fè ze san kòk. Mwen menm fè devwa mwen antanke sitwayen, mwen menm m ay rache kòk an, m vin ak kòk an m pwenti nan mouda w pi ba w ze. Blag sa m pran bay la, anpil moun di pa bay blag sa. Men ou konnen ke se yon blag li ye, nou ka toujou fè ti blag. Paske ou konnen ke nou strese, fò m ban nou blag pou nou kapab ri. Se konsa m sonje yon lè, gon sè levanjil ki rete nan yon katye. Men ou konnèt ke nan yon katye gen tout sòt de moun ki rete ladan l. Gen bon moun, gen move moun, gen vakabon, gen landjèz, gen mantè. Sa ou tande a la sè levanjil la rete nan katye a, men sè levanjil la tou se pwograme li pwograme. Chak jou, depi fè 4 è di maten, li leve, li gen yon megafòn, li pran megafòn nan, li ap mache evanjelize, ap mache chante, Leve nanm mwen ak solèy la, solèy la, l ap mache preche levanjil. Men nan katye a, gen yon ekip vakabon ki rete nan katye a. Ekip vakabon, ou konnen vakabon se yon bèt ki madichonnen. Nèg yo fè yon reyinyon, epi yo di mesye, nou pa ka la antanke grandèt ki rete nan katye, pou yon ti madanm kanpe chak 4 è di maten, dèfwa moun konn ap fè yon rèv, li reve yon ak megafòn ay, ap mache evanjelize, leve nanm mwen ak solèy la, ò, sispann fè vakabon, elatriye. Nèg yo di, a, mesye nou ka regle sa. Nou gon fason nou ka pran manzè pi vit, l ap sispann fè boulon zòrèy nou. Sa ou tande a la, nèg yo ale yo mouton konplo bay sa yo. Nan demen, dam lan li pòdyab pou li pa konn aryen. Li menm, se travay Lesenyè bay fè. L ap mache fè l. Nan demen, li fè 4 è di maten, nèg yo menm yo gentan leve depi 4 è di maten y abrite yo nan yon zòn bò lakay dam lan pou yo kenbe dam lan. E dam nan menm ki pa konnèt aryen. Dam lan pran megafòn ay, li pran lari, li prale, epi lè li fè travay Lesenyè voye li fè a. Pandan l ap mache evanjelize, leve nanm mwen ak solèy la, solèy la. Epi ekip vakabon se ne, haa! Li di alelouya! Kèlkeswa moun ki kanpe devan yo la, nan non Jezi, tonbe! Nèg yo di, ò, ò, si gen pou tonbe, se ou k pou tonbe. Nèg yo takle l, kaw, li tonbe, biw! Menm kote li tonbe a, ekip vakabon pap yo kenbe de men, gen sa k kenbe men, sa k kenbe pye. Epi, nèg yo pap yo chire kòsaj ki te sou li. Rap! Dam nan di l mèt chire kòsaj ki te sou mwen. M gen Jezi avè m, touniskibòt, aryen pa ka fè l. Nèg yo ale yo retire jip a yo chire, epi di l mèt chire jip an m. Jezi la, aryen pa ka fèt. Li te gen yon soutyen ki te sou li, nèg yo rache soutyen an voye lòt bò, hip! Pantalèt ki te sou li, nèg yo chire pantalèt la, krip! Kounye a, gon nonm ki ale, li fè poto limyè, li kanpe, sa w tande a epi ka fè mèvèy la. Epi, menm kote a, dam lan ale, li wè bagay la, dam lan di m gen Jezi avè m, nou mèt retire depi se rad ki sou mwen, aryen pa ka fèt. Nèg la di twòp pale, nèg la rantre nan pi lwen. Ah! Dam lan di wi fout! Li di anmwe Letènèl o! M antrave! Tanpri, ban m fòs ak kouraj pou m gouye anba bwa vakabon. Yon nonm ki avèg depi piti, men li toujou gen moun ki vin bay blag kote li chita a, ou konnen l, yo vin bay blag pou li pa strese. Avèg la vin rive gen 40 lane. 40 lane, li pa janm nan kichòy, li pa konnen fanm, li pa konnen gason. Alèkile, gon nonm ki toujou ap bay blag ki di, mesye, lè w gon dam k ap ba w plezi, se sa nèt wi! Epi, de jou an jou, y ap bay avèg lan blag. Avèg la menm, l ap koute. Ou konnen ke se lòm, li ta renmen fè eksperyans la. Yon bon jou, pandan Ton Chadlen vin bay blag, li di Ton Chadlen, monchè, m ta renmen fè yon eksperyans. Chak jou w ap bay blag de bagay fi ak gason. Mwen menm, m ta renmen retwouve m nan bagay konsa yon jou, pou m wè ke kouman m ap santi m. Ton Chadlen di pa gen pwoblèm. Mwen menm m pa ka rive ay blage fanm pou ou. M ka toujou ede w, si w gen yon ti kòb nan men w, m ka toujou pran w m ale avè w nan yon kafe pou ay debouye w. Avèg la di konsa ke, se konben kòb m ka gen bezwen konsa? Ton Chadlen reponn, li di, monchè, e pa anpil kòb. Omwen 50 dola konsa. Li di, an, m ka mande matant an m 50 dola. Li rele yon matant a, li di fè l kado 50 dola. San pale, matant a foure men nan pòch a, li bay 50 dola. Nan aswè, Ton Chadlen pase men li pran avèg la, yo pati. Lè yo rive nan kafe a, yo jwenn yon bèl dam. Depi sou mach a dam nan, sa w tande a la, dam nan se yon mèvèy. Dam nan gen yon sèl mouda, li kanpe la, mouda li rive Etazini. Rankile, jenn nonm nan di avèg la, m yon bèl fanm wi. Epi avèg la di konsa ke ban m manyen m wè. Epi avèg la pase men anwo dwa l, epi l ap pase men anwo dwa l, kou rive mouda l, li di wi fout! Epi dam nan di, a cheri, si w bezwen wè plen ji, mete w ake m la, sa w tande a la, m fè w depale avan w wè Nwèl. Avèg la di, pa gen pwoblèm. Li di, se konbyen w fonksyone? Dam nan di, 50 dola. Li gade 50 dola nan pòch li. Li di dam nan konsa ke, men 50 dola. Dam nan pran 50 dola, li foure nan pòch li, bay sa. Epi dam nan di konsa ke, enben cheri, ou pral antre la pou m kapab mete chasè pou ou, pou w kapab fonksyone ake mwen. Ton Chadlen menm ki eklere di, kouman e mwen m p ap fonksyone? Se sen legliz m ye. Menm Gi Manchè a mwen la depi lè m wè w la, li leve kanpe. Dam nan di se pou mwen, ou mèt gen, ou mèt kenbe de grimèl yo k nan men w lan, al fè l pou kò w dèyè a. Ton Chadlen di ou frekan anpil wi. Epi menm kote a, dam lan rantre ak mouche, Ton Chadlen kanpe deyò l ap tann nonm lan. Matla a pa tèlman bon, epi te gen yon tou nan matla a. Lè dam lan voye je l nan matla a, li wè yon tou, se yon avèg. Li pral bon sou li. Epi dam lan ale, li di, ban m mete foun pou ou non. Avèg la ale, l asèpte, dam lan mete foun pou li. Depi li mete foun pou li, ou gentan wè sa m vle pale a, se, sa vle di kapo. Kapo a vle di an kreyòl, prezèvatif. Ay ki lè yo mete prezèvatif pou avèg la. Avèg la menm kanpe, sa ou tande a la, mouche te kanpe byen dwat. Poto limyè a ap fleche dam nan. Sa ou tande a la? Ou konnen, avèg la, li pa wè klè. Li di, a, m poko wè m nan vrè chemen an, non. Dam nan di, ou pral nan vrè chemen an. Epi dam lan ale, mete avèg la nan tou ki te nan matla. Avèg la di, m nan wout la. Dam nan di, wi, ou nan chimen an. Epi avèg la ale pre ti dèyè, li antre. Menm kote mouche avèg la antre, te gen yon krapo ki te nan tou a, krapo a, hap! Li mòde avèg la, avèg la rale bagay la, hap! Li di, cheri, m pa t janm konnen si bagay la te di konsa. Fanm nan di, sa w genyen? Li di, e pa vajen te gen dan. Yon frè levanjil avèk yon sè levanjil ki mennaj. Men yo konnèt ke nan legliz yo, toujou gen anpil prensip. Gon prensip ki di ke ou pa ka touche fanm a w san ke ou poko maryaj avè l. Kounye a la, de moun sa yo mennaj, yo pako janm rantre nan kichòy. Apre 10 an mennaj, jenòm la ale, li deside mande mennaj a li marye. Dam nan menm, san pale, li di jenòm lan konsa ke, nou pa gen pwoblèm, nou ka toujou marye. Y ale, yo bay dat. Pastè a ale, li kanpe, li marye toulede. Pandan li fin marye toulede, apre maryaj, kounye a la, ou konnen, se lin de myèl. Yo tou de. Y ale lakay yo. Lè yo rive, yo rive lakay yo kouche. Ou konnen ke yo t ap marye, yo t ap danse, yo fatige, yo fè ti kouche. Vè minwi, mouche leve, gen bèl limyè anndan kay la. Mouche ale men dam nan, li di dam nan konsa ke, a, nou pral nan batay wi. Sòlda an, leve pye w, nou pral nan batay. Dam nan di, nou pral nan batay vre wi, dezabiye w non. Ou konnen mouche vle bagay, dezabiye rapid, keta, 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 keta. Menm kote mouche ap dezabiye la, jenn nan leve kanpe. Hap! Dam nan di wi, pip! Kounye a la, menm kote dam nan wè gwosè manch pilon an. A, ou konnen ke la défense, c'est un droit sacré. Dam nan te konn pwofetize legliz la. Dam nan pran pòz, l ap pwofetize. Dam nan menm se ps, ps, alelouya! Satan ou pèdi batay! Pou gwosè bagay sa m wè a, m pa pran non, ou pèdi batay! kay. Epi, jenòm lan menm ki pa konprann. Jenòm lan menm, wi, ou pèdi batay! Dam lan pa pran gwosè towo sa a, ou pèdi batay! L ap ede dam lan di bagay la. Yo fè tout nwit la konsa. Nan demen, si Dye vle, se konsa. Apredmen, se konsa. Jenòm lan wè ke sa deranje. Jenòm lan ale, li deside l al kay pastè a. Lè li parèt, li di, bonswa, pas. Pas di, bonswa, jenòm. Li di, pas, m gon bagay dwòl k ap pase lakay mwen wi. Pas di, ki bagay li ye? Se de timoun nou ye. Avanyè la nou marye. Pou gentan nan diskisyon, hein? Sa pa ka fèt! Nou sipoze mete tèt nou ansanm pou n kapab fè vwè chimen an. Jenòm lan di, pas, m ka di w, a chak swè, m pran men madanm an wè, madanm an wè pwofetize. Pas di, oh, oh, kouman pwofetize a? Li di, sa m di w la se sa. Pas di, m pa ka konprann, al rele madanm an pote ban mwen. Menm kote a, mouche ale pran chemen lakay a, li al chache dam lan pote ba pastè a. Epi menm kote a, dam lan rive di, bonswa pas. Pas di, bonswa masè, sa m tande la, m pa tande a chak fwa mesye a manyen ou, ou pwofetize. Dam lan di, pas, m p ap ba w manti. Mouche gen yon lyann nan senti a y. Si m pa pwofetize lejou mouche tiye m. Pastè a di, kòman? Li di, pas, menm kote mouche dezabiye y la, ou konèt ke la défense c'est un droit sacré. Monchè, lè m wè lyann sa leve kanpe, mwen menm, m kanpe m pwofetize. Pas di, rete, sa w di m la masè a? Pastè a di, jennonm, ou konnen ke se gason ak gason. Lapèn a gason, se pou tout gason. Se menm jan tou, fanm yo gen fraz a yo, lapèn a fanm, se pou tout fanm. Èske w ka dezipe pantalon an pou m wè gwosè lyann nan ke w genyen an? Mouche ale, li di pas pa gen pwoblèm. Li dezipe pantalon li. Li di pas men li. Pas di, a, masè, mouche pa gen anyen la non. Ti sa mouche genyen an, m gen plis pase li wi. Mouche pa ka gen ti sa pou ap plenyen, pou ap di w pa pran gwosè lyann sa. A, sa e neglijans, masè. Ou ka pran sa, masè, sa pa anyen. On vye ti bagay konsa ou ka pran. Dam lan rale bag ki te nan men l lan. Rap! Li di pastè a, men! Pastè a di, e pa ban m bag maryaj la, pastè. Li di, kòm ou di ke sa w wè a e pa anyen, m tounen ka manman m. Ou mèt ale, al pran plas m te ladan l lan. Pastè a di, kòman sa? Li di, al pran plas m te ladan l lan, pètèt la bon pou ou. Travay m pa ka fè a, ou ka fè l tou, gen mouda, men chak mouda w. Fè nèg la defilfare mouda w. M sonje yon lè, bò lakay la, gon ti madanm ki rele Zazoun, men s on machann dous. Ayikile, Zazoun menm se fè dous, epi rele di me dous la pare, moun vin achte. Men gon mesye ki toujou ap siveye Zazoun, Zazoun gen yon bèl fòm. Koute, bout anlè a Zazoun fen, epi bout anba l tankou se layo. Epi bouda l gon flèch, tankou se flèch a Kawonabo. Epi men gon mesye ki konn achte dous nan men Zazoun, li di konsa ke li bezwen konnen ke si Zazoun dous menm jan ak dous yo, paske li di pa kab achte dous nan men Zazoun, pou li pa konnen ke si Zazoun dous. Ayikile mouche ap veye li. Chans pou mouche, yon bon lè mouche ap vin achte dous. Pandan Zazoun menm ap bwase dous la, li mete yon ti bout jip rafilye, kidonk ramounday. Men Zazoun bliye mete pantalèt. Epi, lè mouche parèt, pandan li pral vin achte dous la pa dèyè Zazoun. Lè li gade, li wè koulè mèvèy sa, mouche kanpe, li retrakte. Li di, hen! Ha! Gen bagay. Menm kote mouche wè bagay la. Epi, manchèt a mouche leve kanpe. Ping! Menm kote a, gon mouch ki t ap pase, li pase bò kote limyè a. Ping! Mouche di, ayay, manke w. Mouche di, ou t ap konprann. Epi, mouche ap kontwole. A, ou tande la, pou dat m ap pale ak ou la, mouche ap konsole l. L ap konsole, mouche ap konsantre. Lè mouche wè li pa ka kenbe ankò, li wè men gwosè bagay. E lè m di w gen bagay, gen bagay. Mesye a gade epi l ap fleche li, l ap fleche l. Epi pandan l ap fleche l, mouche wè li pa ka reziste, li fè kouri, kouri brase manzè. Epi li jip la. Li rantre nan komisyon. Ouf! Manzè di, wouch! M ap brase len dous. Mezanmi, m gon dous nan mouda m ki pi dous. Chadley!